Bonswa tout moun, non pa m se Daphné Valcin e se yon gran plezi pou mwen pou m pote emisyon sa pou ou jodi a. Mwen gen avèk mwen yn envite donè Liv an Foli, Liv an Foli ki ap fèt ane sa a nan Caribe Convention Center jou k ap fèt Dye a ki se 16 jen e avèk mwen jodi a mwen gen Pierre Raymond Dumas, youn nan envite donè yo jan m te di l la. Men nou pa pral fè yon emisyon, yon entèvyou nòmal nòmal avèk Pierre Raymond Dumas jodi a, men moun ki ap swiv Liv an Foli, ki ap swiv Tikè lontan konnen ke Tikè toujou gen yon gran gran antrevi ke li fè avèk envite donè yo. Donk la m gen yon gran kesyonè nenpòt 3 paj pou Pierre Raymond Dumas. Donk nou pral kòmanse, donk m pap menm bezwen mande l prezante l anyen ditou paske vous allez le découvrir. Donk mèsi dèske w aksepte envitasyon an, se yon plezi, yon onè pou mwen chita la avèk ou jodi a. E de même pou mwen tou. Donc, on va commencer avec la grande entrevue. Donc, premier jour sur terre. Bon, vrèman, m pa vrèman raple m. E sèl bagay mwen toujou di, e se ke depi w moun fèt, e fò w kòmanse e imajine kouman w ap mouri. Donk se pa fòseman yon jou ere. Paske se premis yo, se debi yo. Premye pa vè lafen? Se, wi, se yon so dans l'inconnu. Première école? Ah, anfèt, m kwè se Petyonvil, tou resaman m ap mande non madanm sa, madanm Amédée, se yon sòt de, mwen m gen enpresyon se yon pwòch manman adoptiv mwen. Madanm Amédée, gen moun ki di m rele, li rele. Madanm Cajuste. Wi, yo rele madanm Cajuste. Èske se l'âme de l'école tou, wi? Men m kwè se yon, gen moun ki di, wi, li marye avèk Cajuste. Men gen moun ki di se yon Panfil, kòm manman adoptiv mwen li menm, Simone Jean Paul, li te yon Panfil. E donk m panse ke se, m kwè ke se la m kòmanse, apre m kwè m ale, èske m ale nan Union School tousuit? Oubyen m al ka Fritz Denis, yon lòt Petyonvilwa pur sucre, jan di fransè a, de moun ki fèt Petyonvil vrèman, lè moun ki konn Petyonvil konnen lè Denis se moun Petyonvil. Donk, apre m ale, donk m gentan ba w plizyè lekòl la, men se toujou nan bagay nan zòn preskolè, de bagay. Apre sa m kwè m al nan kolèj Mix de Pétionville. Premyè fese. A wi, fese, se pa yon nenpòt fese, m raple mwen se marenn mwen ki te ban mwen li paske m t al nan yon bann rara rele Egzanfò. E se yon bann trè selèb, te gen, m kwè pwopriyetè l se yon unijanbis li te ye, se yon moun ki te gen yon sèl pye. M raple m byen imaj sa, m tèlman renmen rara e de manyè natirèl, donk m kwè m li te 11, a non m te petèt, m pa konnen, m te anba 14 an. Donk m te antre swa a 11 zè di swa oubyen minwi. Premyè wont? A, se lè m dekouvri ke m se yon òfelen m ye, e de nesans, e men apre sa m asime m, ça n'a pas été pour moi un calvaire, contrairement à d'autres. Premye flirt? Se jan de kesyon m panse ke kounye a la moun pa ka reponn yo paske avèk entènèt, avèk tout lòt rezo t genyen yo, kounye a gen youn ki rele TikTok, avèk Facebook, etsetera, ou gen dwa di yon bagay epi moun reyaji, yo di a non, se pa vre. Donk vrèman mwen plan sa a, sou plan sa a, en tenant compte de l'évolution des réseaux sociaux, et je me garde de révéler quoi que ce soit sur cette affaire. Premye amou? Ah, sètènman madanm mwen, e dayè avè l marye, e sa il n'y a pas d'autre. Et votre première grande passion? Ah, sa, non, vrèman, m pa ka di yon sèl pasyon, men m kwè ke se sinema. Sinema, men se pa sinema sèlman. M kwè te gen lòt tip de dekouvèt. Se lè m kòmanse frekante Enstiti Fransè. E alepòk, se Henri Micciolo ki t ap dirije l. Se yon sòt de direktè dorijin, bon, comme le nom l'indique, d'origine italienne. Misye te gen anpil aktivite. Li t ap fè dè fim. Li t ap prezante dè fim, men dè fim dotè, kòm yo di li. La Nouvelle Vague, etsetera, avèk Jean-Luc Godard. e patati patata. Donk, an menm tan, misye te anklannche yon pwosesis de valorizasyon de la penti ayisyèn, tout tandans, nayiv, sofistike. Donk, se lè sa m ap dekouvri de moun konkou Jòj Valcin II, konkou Célestin Faustin, Lyonel Saint-Éloi. M kwè Lyonel Saint-Éloi la toujou. Alò, se yon sòt de penti, an deyò de penti nayiv la, ke tout moun konnen sa l ye, penti m ap site a la, se jiskaprezan, nou pa ka mete l nan kategori de penti sofistike. Donk, lè sa ou nan, kòman m ta di sa, ou nan petèt nan moun konkou Dodard. Men moun m site yo la, twa pent sa yo m site, se de bagay mwen menm, lè m te ekri sou yo, m panse ke se sa m ta rele kategori fantasmagorik. Se de pent don referans yo esansyèl, se le vodou e limajinè dyabolik ayisyen. Votre première scène de jalousie? Ah non, vrèman, sa, m pa kwè ke m gen. Se twoub de konpòtman sa, m pa kwè m gen. Première bagarre. Monchè, ma chère, e telespektatè e telespektatris, monchè, m se yon pèsonaj ase etranj. Menm lè, pa egzanp, m ap fè sa yo rele mab, te ke mab m pa t fò. Men m te toujou plen mab, paske m toujou bay moun jwe mab pou mwen. Se menm jan ak bagar tou. M raple m nan afè bagar, nan pwen moun k ap di ke pa t jwenn, pa t gen bagar. Monchè, m te tou gen moun k ap goumen pou mwen. Men mwen menm, pèsonèlman, m pa janm ekspoze m. Donk, ki fè ke se pa yon bagay vrèman m tolere, e ni de lwen ni de prè, e m kwè ke gen yon lòt fason pou nou jere konfli yo, diferan yo, e san w pa itilize lavyolans. Le premier texte que vous avez écrit? Ah, se yon bagay m dwe ekri petèt 12 an, 13 an. M dwe genyen l lakay la toujou. Men se te yon sòt de salmagondi, de ramassis, de je sais quoi. Men se te des exercices kote nou t ap eseye aprann ekri. Men se trè to, hein. Premier texte publié. Bon, se yon tèks m te ekri sou Zèklè an 83 nan Le Nouvelliste. Se Ralph Vancy ki te ankouraje mwen antre nan Nouvelliste. Lè sa m te rete nan ri Beka. A se moman la mwen dekouvri Nouvelliste la avèk Lucien Montas, direktè jeneral, anfen, direktè, e li te tou redaktè an chèf, yon pèsonaj énigmatique, d'une grande discrétion, avec qui j'ai tout appris. Misye te toujou gen siga l nan bouch li, epi answit, lè sa m ap antre nan anndan Nouvelliste la, ki se yon sòt de lekòl, lè sa te gen Laurent Saint-Just, Gérard Jolibois, Pierre Robert Auguste, Robert Laens, e Carlo Desinor, m ap bliye li, evidaman te gen Ralph Vancy, te gen, m site Achille Aristide, te gen Gerson Alexis. Se yon epòk où le journalisme en Haïti rimait, enfin, le journalisme rimait avec ce qu'on peut appeler l'essayisme. C'est-à-dire que c'était certainement des journalistes, par leur fonction, par leur production, mais c'était avant tout des professeurs, des ethnologues, des historiens. Et donc, yo te gen yon sens poussé de l'écriture, de la perfection. Mwen, sa m raple mwen, m raple nou, nou menm nou te yon lòt kategori. Donk, moun ki te pi jèn yo, se petèt Pierre Robert Auguste Prat, Carlo Desinor. E se lè sa tou, m kwè ke m se youn nan moun ki te ankouraje Roland Léonard antre tou kòm kritik mizikal. Men, youn nan karakteristik jounalis sa a, se yon jounalis toutism li te ye tou. Se sa m ta rele, ou kote lè w antre nan jounal la, fò w ka fè tout bagay. Se pa sèlman repòtaj, e menm repòtaj la, se pa sèlman chen kraze, bagay a karaktè monden, a la Roblin Jolicoeur. Poukisa m pa site non Roblin? Paske Roblin li menm se yon moun ki t ap valse Le Nouvelliste, men osi, jan m ta rele, Le Matin. Donk, m pa vrèman ta di ke il faisait partie du journal Le Nouvelliste. Men mwen, m pa nan, m pa t vrèman, kòman m ta di sa la, jwi e pwofite de konpetans, de eksperyans Roblin. Donc là, le texte, il a été publié, et puis ensuite, ou just kontinye nan menm ligne an. Wi, paralèlman, m te kòmanse fè kou tou, antre nan ansèyman tou. Et votre premier diplôme? Certificat d'études primaires. Première voiture? Oh, se yon ti Honda Civic madanm mwen. Men se pa la m aprann kondwi. M kwè ke si m raple mwen, se yon chofè taksi nan wout Frè a ki te aprann mwen kondwi a risk e peril, imajine. Sou Jean-Claude Duvalier. E, men se kon di moun yo, se aprann ou kondwi a lepòk la, men se an dirèk, sètadi ke pandan gen trafik. M pa menm kwè nou t al fè egzèsis preparatwa nan yon zòn vrèman, m ta di debwaze, non, non. Men se te un risque à l'époque. Votre premier travail? Oh, jisteman, se sa m ap di w la, m kwè ke se kou m te kòmanse fè, e mwen menm, se peryòd, petèt 5 goud lè, jiskaske nou rive an 2004, lè kòm pwofesè lise, w ap touche 2500 goud, en, 2004! Pou moun k ap mande anraje la, évidemment, il y a l'inflation maintenant, il y a la dévaluation de tout sa w vle a la, d'autres exigences, mais l'enseignement est un sacerdoce. Il faut partir de là. Men, ansèyman, en ce qui me concerne, li te yon corollaire, hein, yon adjuvant, yon backup a sa yo rele jounalis la. Se di ke lè w ap ansenye, e matyè mwen se les lettres, l'histoire, et l'histoire d'Haïti en particulier. Donk, littérature française haïtienne, li te toutafè nòmal ke ou menm pandan se tan w ap ekri. Donk, te gen yon sòt de koensidans. Donk, youn te sipeyè a lòt e li te ban m yon sòt d'antouzyasm, vrèman yon stimilan. Votre premier gros chagrin? Oh, se sa m di w la, se paske se lè m dekouvri ke m te òfelen. Men, ceci dit, mwen menm nan ka pa m nan, m ta di se yon mal pou yon byen. Yon moun pa ka imajine ke lè ou nan yon tèl detrès, kisa k ka pouse w, kisa k ka arete w. An tèm de kalite, yo rele antètman, tenasite, pèseverans. Men m prale pi lwen. M kwè ke nan ka sa a, an se ki a trè a Ayiti, nan ka sa a, e mwen m imajine ke gen anpil moun ki an detrès familyal, ki, ann pran pa egzanp, ti mesye t ap mande nan lari yo, e ki nou konprann ke apre sa yo pral transfòme an bandi, an delenkan, se paske sosyete nou an tou pa genyen sa m ta rele des outils, des institutions pou sipleye a, pou entèveni nan ka sa yo. Donk, ki fè ke nou gen otan de danje, otan de menas. Men petèt ke, petèt si m pa t gen yon moun kon di moun yo, ki te ranmase m oubyen adopte m, petèt m t ap youn nan moun petèt nou konnen yo, men ki toujou fini mal. Donk, se yon refleksyon n ta gen nan fè nan sosyete a. Paralèlman afè n ta rele afè vyeyès la, se yon ka, twazyèm aj la, ki se yon ka de pli zan pli, yon kategori sosyolojik ki de pli zan pli menase, ebyen, men de tout tan, nou gen yon kategori yo rele anfans. Donk, timoun sa yo, yo ekspoze a la pwostitisyon, a la dwòg, e in fine, a la delenkans. Donk, si sosyete a, enstitisyon piblik yo, prive yo pa entèveni, pou pa di ke yo sipleye pou entèveni nan ka sa yo, donk nou fèt kòmanse gen pwoblèm nan peyi a. Votre premier mariage? Oh, le seul. M sèl marye, m pa janm divòse. Quelle année? M marye trè jèn, piske si m pa raple mwen, se an 84. Donk sa m te gen 24 an. Première infidélité? Bon, vrèman, se jisteman sa m t ap pale w talè a la, de afè entènèt, rezo sosyo, se de tip de kesyon kounye a la ou pa ka reponn. Mwen, m raple m ke gen de moun ki, pou plizyè rezon, petèt yo ase libètè, oubyen jisteman, yo lib de tout kontrent, e yo pa gen pwoblèm pou gen eskandal, yo gen dwa reponn kesyon sa, men mwen menm, je me garde d'apporter une réponse, je dirais, ki ta gen dwa petèt satisfè moun t ap tande nou, moun t ap gade nou la. Première prison? Non, pa vrèman, pa vrèman, m pa janm fè prizon. Men pa kont, mwen toujou gen yon refleksyon. Tou resaman la, m t ap, kisa m t ap li yon otè, yon otè ris ki t ap pale de migration intérieure. E m kwè ke Franck Etienne te byen avan tout moun te gentan pale de bagay konsa, wi, de cette affaire de exil intérieur. M kwè ke nou te pale de sa lè te gen la chape de plomb makout, lè te gen diktati la, kounye a la nou gen yon ensekirite, nou gen yon kriminalite anvayisant. On peut reconnaître que maintenant, nous sommes tous ou presque des exilés de l'intérieur, puisque nou oblije klwatre nou, nou oto-anprizone nou, donk, tout moun panike, tout moun pè. Donk, m kwè ke nou nan yon sitiyasyon où pifò Ayisyen, se des exilés de l'intérieur. Votre premier succès littéraire? Mwen menm, nan ka pa m nan, mwen toujou di se Frédéric Maslin, économiste, ou Les riches dépouilles d'un ministre des Finances. Se tit yon liv ke m kwè m pibliye an 2000. An 2000 tou, mwen pibliye Panorama de la littérature haïtienne de la diaspora. Mwen menm toujou konsidere se Frédéric Maslin sa a, ki se liv pa m. Gen plizyè moun, m pa byen site non yo, m pa fè piblisite pou yo, men se de moun ki te trè elojye, de moun ki gen doktora, m pa konn kisa yo gen ankò, yo te toujou di ke liv sa a, li ekivalan a yon doktora. Mwen, m panse poukisa se liv fondamantal pa m nan, se paske Frédéric Marcien se yon pèsonaj inouyi, minis dè finans de Nò Alexis, minis dè finans de Fleur Philippe Hippolyte, se yon eleman ki ekri plis d'une dizaine d'ouvrages à caractère économique sur la fiscalité, la douane, la banque. Dayè, pandan n ap pale de la dette, la double dette, ke dòt pale de ranson, se misye te ekri, m kwè an 1896, yon liv yo rele L'indemnité française. Haïti et l'indemnité française. Pou moun ki feri de bibliografi, de istoryografi, m ap tou di yo petèt se nan liv sa m pale de liv, nan liv m ekri sou Frédéric Marcien, Frédéric Marcien, économiste ou les riches dépouilles d'un ministre des Finances lan, m gen yon chapit sou liv sa ke Frédéric Marcien ekri. E mwen menm, m ap mande m si se pa tou premye liv, youn nan tou premye liv yo ekri sou kesyon dèt, lajan fransè yo fè n peye apre endepandans lan. Men poukisa mwen konsidere misye se yon ekriven majè? C'est que la plupart de ses œuvres, c'est drôle ce que ça me va dire là, ça va faire rire, la grande partie de ses œuvres ne viennent pas d'une quelconque imagination. Menm lè w ap pran woman li yo, paske se misye sa te ekri Marilys, Thémistocle, Épaminondas, Labaster. Bon, ou konnen m pa t tèlman enterese lè m t ap ekri sou misye, sou literati la. Misye ekri des nouvelles aussi. Donk, li ekri yon rèkèy de nouvelles, La Confession de Bazout. Et il a écrit aussi des chroniques et des essais à caractère politique, et cetera. Se yon ekriven prodigyeux. Mwen menm, m konsidere otè sa a kòm otè enkontounab pou peyi a. Men, evidaman, nan ka pa m nan, se ke m te gen chwa a lepòk. Oubyen m te ekri yon liv sou Edmond Paul. Dayè, Edmond Paul, mwen, la, li la toujou sou fòm de tapiskri. Sa vle di ke de maniskri, pa tapiskri. Sa vle di ke se yon liv m ekri a la men, m poko menm tape l. Mais pourquoi j'avais fait un choix? C'est parce que Frédéric Marcien a été ministre. C'est un praticien, comme nous aurait dit Leslie Delatour. Maintenant, Edmond Paul, c'est un théoricien, membre du Parti libéral. Donk, à une certaine époque, te gen Parti libéral et Parti national. Ebyen, m te lese liv Edmond Paul la de kote paske misye se yon sòt de vizyonè, ideyològ. Se lòm, anfen, pa l'homme de bois et Bazin, men, paske pou moun ki pa konn sa, Edmond Paul était un noir. Donk, papa l, se yon nèg, se yon premye majistra de Pòtoprens, nèg Leyogàn. Men m te pran Frédéric Marcien an, e pou rezon sa m di w la, se paske Frédéric Marcien, liv li yo, refleksyon li yo, analiz li yo, yo sòti dirèkteman nan reyalite ayisyèn nan ke nou konnen, ki pa tèlman chanje, hein, depi diznevyèm syèk la, se sèlman les acteurs, avec leur nom, avec le statut qui ont changé, ou gen de twa wout ki fèt adwat agoch, men nous avons la même mentalité, cette mentalité d'assiégé, e nou gen menm ti defo yo, menm ti pwoblematik yo, pa egzanp la corruption. La corruption est aussi un thème clé dans le travail de réflexion Frédéric Marcien. Premye pri dekwoche. Pri. Vrèman, m pa raple m. M dwe te resevwa de bagay de fason pwotokolè, men m pa tèlman te akòde enpòtans a bagay sa yo. Premyè konferans. A wi, sa, premye konferans lan, m kwè se nan yon ti klèb frè nou te genyen. Nou te plizyè jèn. Te gen Waly Modestime, te gen Jeff Carré ladan, te gen Georges Dorcély, te gen yon neve, m bliye prenon misye, Rony Desroches, epi m kwè nou te fè yon ti klèb sou wout frè a la. Epi m kwè premye konferans m te fè se petèt swa sou Chopin ou sou kiyès sa, lòt la, Beethoven, yon bagay konsa. Men se te yon sèk, un cénacle de réflexion, d'échange intellectuel, de débat. Te gen Toto Joseph tou ki te pral vin depite Petyonvil ladann tou. Men se la m kwè m raple mwen. Men se yon mekanism, yon mwayen ki pèmèt ou pèfòme, paske te gen, tout non m site yo, m double anpil. Te gen de kalite, de talan. Men pifò moun mwen site yo, apa de Toto, m kwè ki ann Ayiti, men pifò moun sa yo, m kwè tout imigre, tout al viv aletranje. Premyè polemik. Ah, se, m raple, men se pa yon polemik ki te, men se te sa apeprè. Se te yon mouvman rele sipèreyalis ki te mete sou pye pa Alix D'amour, ki se yon pèsonaj atipik. Epi mwen reponn Jean Frantz Telasco nan le, m kwè an 85, wi, nan Le Petit Samedi Soir, pou defann cette école, évidemment, comme on pourrait le croire, éphémère, ke moun pa pale de li ankò. Te gen Sèjòn Kòs ladann tou. Men alepòk, mwen menm, de mon temps, mwen asiste a des polémiques ant Faden. Faden kiyès ankò? Petèt Faden Roger Gaillard, e Gérald Merceron, avèk kiyès? Avèk kiyès ankò? Mwen bliye. Vraiment, il y avait des, c'était commode. Les gens s'arrangeaient pour se mettre en exergue. Men nan ka pa m nan, se yon bagay ki te trè anoden. E evidaman, m ka vin petèt gen de kont m al pati avèk petèt Robert Lahains ki mouri, avèk Christophe Charles, swa sou atik m te ekri sou yo, etsetera. Men m panse ke se pa yon move bagay, hein, ke se swa de polemik artifisyèl, sètadi ke de bagay ke gen aranjman, oubyen se de polemik vrèman, m ka di sa, spontane. Mwen, m panse ke sosyete ayisyèn nan, sou le plan ideyolojik e sou le plan entèlektyèl, nou manke deba dide sa yo. Ki fè ke sosyete a, jan li ye kounye a la, se yon sosyete monotòn, lasant, e la, ou ka konprann tou, ou pa gen okenn altènativ, menm sou le plan politik. Puisque c'est la langue de bois qui prime, puisque c'est le, kon di fransè yo, yon sòt de bagay entre nous, c'est la même famille, donk, m panse ke gon efò pou nou ta fè nan sans sa. Votre premier livre en folie? Monchè, m kwè ke premye liv an foli mwen, se dwòl. M ekri Une amie d'un ami nan 94. Mwen, nan tèt mwen, toujou, premye liv an foli a, se toujou mwen nan 94. Men anfèt, apre rechèch, anfèt, se 95 vrèman. Donk, an 95 la, m pa patisipe, men m kwè m patisipe an 96 la, avèk Fin du militarisme haïtien. Men, Fin du militarisme haïtien an, e ni Une amie d'un ami an, se pa premye liv m ekri. Paske premye liv m ekri, se yon de antoloji de nouvèl mwen fè gras a Konjonksyon, ki parèt, m kwè premye a dwe parèt an 89, e dezyèm nan parèt, dezyèm volim nan parèt an 91. Donk, twazyèm liv mwen sa, se Une amie d'un ami, ki parèt an 94, an plen deklen militè. Donk, Aristide pral antre, donk m kwè l parèt an me. Aristide ap antre, pou moun ki raple w, an oktòb. An septanm, yo fè entèvansyon militè la. Fin du militarisme. Donk, la, li parèt an 96. Donk, an janvye 95, Aristide pran, m pa konnen, arete oubyen dekrè l la, pop, li demobilize lame. Enben, se yon liv ki m t ap poze kesyon ke èske dèyè disolisyon, demobilizasyon lame a, ki ankouraje pa Bill Clinton, evidaman akonpaye pa prezidan Aristide, èske se pa yon pwojè politik kawotik? Paske je suis de ceux qui pensent que enstitisyon militè la, absans li, li esplike anpil, anpil nan deblozay nou ye kounye a la an matyè de gangsterisme, de kriminalite. Donk, pa gen okenn kote pa gen lame. Anfen, kote pa gen lame a, que Dieu m'en préserve. W ap pale m de Costa Rica, e la ankò, li menm li gon polis militarize. Donk, la nature a horreur du vide. Donk, kankou an Amérique latine, il y a eu de grosses dictatures, des bagay tèt chaje. Pinochet en Argentine, avec des atrocités abominables. Kankou M. Duvalier te fè la. Il est évident que pou moun t ap mande pou yo ta retounen à l'armée, il y a un problème. Lame ki kraze an 94 la, se yon lame makout. Se yon lame antidemokratik. Piske mwen menm m raple mwen jèn gason nan Petyonvil, lè fèt VSN, bon menm jou fèt la m bliye. Paske m pa t makout mwen menm. Ebyen, m te konn wè des officiers de l'armée d'Haïti abiye an tonton makout. Donk, il est évident, fò n pati de ce principe, se poutèt sa m kwè an 2015, prezidan Martelly te fè yon gwo efò, li te mete sou pye yon komisyon ki te gen nan tèt li François Benoît, yon ansyen militè ke nou konnen, epi yo te pwopoze de yo te fè de pwopozisyon, de pis, kouman pou yo refonde lame a. M panse ke nou ta gen dwa pati pa la. Men, moun t ap di fò lame retounen an, epi de manière aveugle, fò m poze moun yo kesyon, ki lame? Èske se lame kraze zo, pou reprendre l'expression des Lavalassiens? Donk, an tèl ka, pa gen moun t ap pran l. Men, donk, lame pou nou ta genyen kounye a la, se yon lame ki poko egziste, se yon lame a envante, se yon lame a refonde. Donk, se tout yon deba, e se kankou m ta di w refòm konstitisyon, donk w ap fè referandòm. Donk, se menm bagay la, m panse ke se de grosses questions de société ki depase imè yon moun, oubyen yon pozisyon ideyolojik yon gwoup politik. Donk, se de kesyon fondamantal. Donk, refòm konstitisyonèl, rekonstwi lame a, donk ki fè ke lame ke Jovenel te eseye mete a la, tout moun konnen au départ, il y a des questions à se poser sur la mise en place. Bon, on va arrêter cette partie-là. Donc, on a fini avec les premières fois de Pierre Raymond Dumas. Nou pral, men n ap toujou pouswiv avèk Pierre Raymond Dumas. La, nou te plizoumwen gen yon ide de ki travay li, kòman li kòmanse, etc. Men la, pou pouswiv, nou pral pase dans ses préférences. Donc, on poursuit avec, c'est quoi votre couleur préférée? Ah, se dwòl. Mwen kwè ke se wouj, mawon, mwen kwè ble a ladann tou, wi. Wi, mwen kwè sa. Votre lieu de vacances préféré? Ah, m gen plizyè. En fait, en matière de préférence, je suis très éclectique. Je suis très divers. Et mwen renmen anpil. Alò, se sa. Alò, à l'interne, m ta di, à l'interne, m ta di se m renmen Okap, le nord, m renmen le sud. Donk, tout zòn Okay la. E se dwòl, m pa tèlman konn Jeremi, donk m pa janm, lè m pale de sid, mwen nan tèt mwen se Okay, se Kanperen, se Pòsali, se Anikè. Vrèman, se de kote ekstrawòdinè. E kanta Okap la li menm, se tout Okap la, donk se tout le nord. E donk se à l'interne. Men à l'externe, mwen renmen anpil Montréal. Mwen gon fèb tou pou Miami. Gwadloup, j'adore Gwadloup. Gwadloup la enteresan li menm, konparativman a Matinik. Gwadloup la gon fòt dominant de moun, vizibleman, ou wè yo desandan d'esklav, trè nwa, fonse an Gwadloup. Matinik la, li menm, gon anpil metisaj. M pa konnen poukisa, gon lè m t al a Gwadloup avèk Carlo Desinor, avèk Erol Jean-François. Monchè, nou te al Gwadloup, wi, nou t al Matinik tou. Men nou te fè plis tan Gwadloup. Men, m te gentan tise dè lyen, e m te tonbe damou de Gwadloup. Mwen di, bon, se yon kote m ta kapab pase vakans, e poukwa pa, m ta gentan menm viv la. Votre plat préféré? Ah, tchaka! Donk, yo di ke se yon manje lwa li ye. Se dwòl, manje lwa. Bon, se yon manje m renmen anpil. Wi, wi, nan sans sa, preferans mwen pa miltip. Votre dessert préféré? Se dwòl, se konfiti chadèk oubyen konfiti abriko. Nan sans sa, m pa tèlman gen anpil anbisyon. Votre sport préféré? Ah, le football. Bon, football la, se spò prefere mwen, ke mwen dekouvri de manière technique pa yon ansyen pwofesè mwen, Jean Géras Despierre, ki te yon ansyen footballeur de l'Étoile haïtienne, epi ki te animatè de yon ekip Petyonvil yo rele Pirat. Donk, misye te soutni pa des moun de la diaspora, des moun Petyonvil tou parèy li, men ki te pati, gen te lese peyi a sou poutèt François Duvalier. Epi misye se yon moun ki yo ta pale, misye te pwofesè m tou, se youn nan kopwopriyetè kolèj Petyonvil la, avèk Ginette Chouloute. Bon, m kwè ke li vin remarye, li Ginette Chouloute Sénat kounye a. Se de moun ki vrèman ki make mwen kòm pwofesè. E Jean Gérard Ciné te pral pran prizon, m kwè y ap lage li an 76 sou Jean-Claude Duvalier. Li pral pati an Frans, evidaman. E Ginette la li menm se yon sòt de dam d'une grande élégance, très mince, très intelligente, très sévère, e de moun trè entèlijant, konkou Jean Gérard Ciné Pierre, ki ke nou te konnen, ki te pral nan CEP, Prosper Avril te mete sou pye a, ki se youn nan manm fondatè Konakòm. Donk, evidaman, yo te arete l pou aktivite, entre guillemets, sibvèsif, donk pou ne pa di kominis. Se moun ki te gen, anfen, Jean Gérard Ciné Pierre, li te gen fib pedagojik la nan tout nanm ni, non sèlman kòm pwofesè de manière classique, men osi kòm monitè de spò. Donk, ki te gen yon vizyon trè serebral di foutbòl, ki fè m dekouvri foutbòl la, ki fè ke menm lè m ap gade foutbòl la, m gen nan kòmante foutbòl la, menm jan m t ap, w a di se yon antrenè. Evidaman, m te vin pa jwe, m te jwe nan Pirat, men m te vin pa jwe nan Santos tou nan Petyonvil la, ke tout moun konnen, gen anpil moun, m pa byen site non, m pa fè piblisite pou okenn moun, à chacun de venir et se confesser, men de moun ki trè koni la, ki ankò vivan nan Petyonvil la, ki te jwe nan Santos menm jan avè m. Votre boisson préférée? Boisson préférée. Bon. Sètènman pa bwason alkolize, hein. Je dirais de préférence, si m ka di sa, petèt pire de fwi, pire de bagay, petèt m ta di, petèt, papay. Et vous ne buvez pas d'alcool, pas de préférence? Non, à ce niveau, je suis fondamentalement modéré. Gen anpil bagay m fè nan vi m de façon modérée. Je crois que l'excès en tout nuit. Donk, m plis, m pa di m pa bwè kafe a, non. Men mwen di m pa mete l, gade, m pa mete l nan rejis mwen, nan tèt mwen kòm pou yon preferans. Votre musique préférée? Ah, pou mizik la, ah, vrèman, m pa konn sa m ta site. Nan moun ki pral gen chans li repons m bay a lekri yo pou nouvelis yo, oubyen pou tikèt ou, ah, vrèman, m pa kapab. Tèlman m gen moun, donk m pa gen yon mizik, se sa? M pa gen yon mizik prefere. Mwen, sou plan sa, mwen gen vrèman un goût éclectique. Mwen nan bossa nova, mwen nan reggae. Dayè, m te gen parenn nòs mwen, Fanfan Alèt, se yon gwo fanatik de reggae ki te enfliyanse m. Lè nèg sa ap danse reggae, se konkou m ta di w se yon nèg k ap galope. Donk, tandiske m nan djaz tou, sètadi ke m pa vrèman negosye de moun konkou John Coltrane, konkou Miles Davis. Mwen nan, evidaman, m nan konpa dirèk. Bon, konpa dirèk, m p ap site sa m genyen, tèlman m gen mizisyen pou konpa dirèk. Menm mizik klasik, chanson fransèz. Donk, mwen alafwa trè ansyen, m nan Léo Ferré, men m nan Angèle la tou. Cette petite Belge, se yon bèlj li ye. Donk, mwen pyoche, mwen pikore tout kote nan afè mizik. Dayè, mwen ekri, pandan m ap ekri, m ap tande mizik. Donk, evidaman, djaz la, m pa t ap janm pa site yon nèg tankou Chuck Mangione. Donk, mwen gen anpil feeling pou gran divèsite de mizik. Mwen menm tou, di tèt mwen, kouman yon moun fè viv san yo pa renmen mizik? Votre péché mignon? Ah, péché mignon, se dwòl, hein? C'est la télévision et la musique. Les deux. Donk, televizyon, mwen se yon moun, m se yon jenerasyon, se dwòl, mwen raple mwen, lè Télé Haïti ap bay, te gen yon lè, wi, Télé Haïti, lè, nous sommes dans les années 60, hein. Se sa, m jèn timoun, ti anfan, televizyon nwa e blan. Donk, m konnen, m ap gade televizyon depi lepòk sa a. E jiska mentnan, ben, chak swa m gade televizyon. E mizik la nan pa lon pa. Alò, gen de moun ki ap di ke nan sitiyasyon li ye a la, lè yo mande yon moun, poukisa figi w fre konsa? Ah, se ke misye di m pa fè nouvèl. Efektivman, mwen nan kategori sa a, m tande nouvèl pou dè rezon pwofesyonèl, etsetera. Men, televizyon, mwen relijyezman, la, je peux dire, je ne suis pas modéré. Que ce soit la télévision ou la musique, vraiment, je suis excessif. Votre livre préféré? Ah, Le Journal d'Anne Frank. Le Journal d'Anne Frank. M dekouvri l trè jèn. Se yon istwa de jwif dorijin olandèz ki, pandan peryòd nazi a, yo t ap pèsekite li epi l kache a lenteryè de yon mezon. Men yo te fin pa pran li, epi yo voye li nan kan, li mouri. Se yon jwif d'une intelligence brillante, joyeuse. C'est mon livre préféré. Mon livre préféré, alors il faut ajouter mon livre étranger préféré. Parce que mon livre haïtien préféré, c'est Romancero aux étoiles. D'ailleurs, m ap fè yon travay sou li, yon ti monografi. Se paske liv sa a, Romancero aux étoiles la, pou nou fè vit, li gen 9 kont ladan l. E se yon mozayik li ye. Chak kont yo reponn a yon karakteristik, m ta di, kòman m ta di sa, e pa tematik sèlman non, men se di ke, alò, nan afè kont ou afè nouvèl, gen plizyè, menm jan sinema, gen plizyè jan. Donk, ou gen de, nan resi yo, nan 9 kont yo, ou gen ladan ki se yon bagay, pa egzanp, ki gen rapò a fòlklò, lè ou jwenn Bouke Malis, ou gen yon bagay ke misye konsakre avèk Anakawona, ou pa konn sa l ye. Anfèt, se yon alegori. Misye se voye l ap voye monte Anakawona, men kòm misye se yon kominis li te ye, militan, men se an opozisyon a lenperyalism, o kolonyalism. Jacques Stéphane Alexis. Epi, misye gen kisa ankò m ta di a nan 9 kont yo, alò pou m ba w de egzanp. Donk vrèman, se yon pèsonaj alò. Misye te, Lucien Montas te konn pale m de Jacques Stéphane Alexis, a la limit, misye yon ti pe mitomàn li te ye. Se yon nwa, ap abiye tou de blan, chapo l nan tèt li, pafwa li gen, m pa konnen kòman yo te rele bagay sa, si se kann, l ap mache, men vrèman se te yon pèsonaj, e mwen menm se liv sa, recueil de nouvelles sa, ke mwen menm m konsidere petèt kòm youn nan pi gwo liv ayisyen ekri, e se yon liv ki a karaktè inivèsèl, Paske li deklwazone, li pa rete nan fòlkloris la sèlman, li pa rete nan sa m ta rele nan antre nou an, ayisyen an. Se yon bagay menm, se yon liv ou gen dwa bay blan, ou gen dwa bay etranje, l ap rejwenn li ladann paske 7, 9 tèks sont des miniatures, comme aurait dit Anglade, mais des merveilles, vraiment. Votre film préféré? Ah, bon, mwen menm, jan film préféré, mwen, m pa gen film préféré, non. M tèlman genyen nan tèt mwen. Mwen di w se yon gwo amatè de sinema, dayè m te konn ekri sou sinema. Men pa kont, mwen gen Des acteurs préférés? Non, m gen dwa site, m gen pa egzanp lane dènyè a, Marienbad d'Alain Resnais. Epi m gen dwa fè des sauts, des sauts en avant pou m pran de tout film, bon, m gad, j'ose. La, kòm on di, la, m pa modere. J'ose. M gen dwa pran prèske tout film Alfred Hitchcock yo. Non, vrèman, quant aux acteurs, mwen menm, m gen dwa kòmanse pa yon tèt chaje. Nicolas Cage. Epi m ap retounen nan Harrison Ford, m gen dwa ale, menm Jimmy Jean Félix la, m ap di sa, nèg ap di, ah, misye anraje. Mwen di, bon, menm Jimmy Jean Félix, mwen renmen l. Alò, aktè, menm Gaëlle Bien-Aimé, m panse Gaëlle Bien-Aimé se yon gwo komedyèn. Evidaman, sa pa anpeche mwen, si m ap site des actrices, kanta, il y a une série d'actrices, et petèt, m ta di moun sa yo se pòs Seconde Guerre mondiale, tankou Rita Hayworth, ou gen Ava Gardner, se de, m pa konnen mwen menm, se des icônes. Se pa sèlman de grandes actrices, c'était des femmes d'une élégance époustouflante. Vrèman, se des leçons. Sa raple mwen petèt manman, madan Duvalier, manman Simone. Mwen menm, manman pa m nan, manman adoptif m te rele Man Simone. Madan Duvalier, madan François Duvalier, petèt nou p ap janm gen yon premyè dam ki te konn abiye koko madanm sa. M panse madanm sa, m pa konnen si se film yo te konn gade konsa, medam sa yo. Medam yo te konn abiye, madanm sa te konn abiye tou. Votre plage préférée? Oh, se Ozanana. Ozanana se yon plaj ki nan Saint-Jean du Sud, pou si w pa konn sa. Si telespektatè yo pa konn sa, ki pito jete yo Sendomeng, oubyen ale m pa konnen ki kote ankò. Ah wè, mwen rekòmande nou Ozanana, c'est une pépite. Votre cachette préférée? Ah, ma mémoire. Tèt mwen. Donk, avec ses secrets, ses effets de miroir, et cetera. Votre ville préférée? Ville préférée. À l'interne encore. Bon, je reviens toujours. Monchè, m pa tèlman rayi Petyonvil, non. M grandi Petyonvil. Petyonvil la, se yon ti kote trè, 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 trè. Petyonvil la bèl, se, alò, avèk eksplozyon demografik la, ke pandan n ap pale de kriminalite an Ayiti, de gangstérisation, men moun yo pa wè ke an fèt, se eksplozyon demografi a, se li menm ki le veritab danje pou Ayiti. Kòman yon peyi konkou nou, m pa konnen an 86, nou te 6 milyon, mwens ke 7 milyon de moun. An 86. An 86, an 2010, nou gentan ap franchi 10 milyon de moun. Kounye a la, m kwè nou, daprè gen moun ki di nou 12 milyon, men se pa nòmal. Kòman yon peyi konsa kapab pa menase pa yon vwa de destenksyon, kote Ayisyen se pitit sa mwen ap fè? Paske nou pa konsidere moun ki pati yo. Bon, si tout te rete, t ap gen revolisyon deja an Ayiti. Non, se ekstrawòdinè. An deyò de Petyonvil, mwen, m ta gen dwa toujou di Okap. Ah, j'adore. Oh, ay, ay. Mwen menm, se yon Kapwa. An fèt, m pa ka di detounen, non. Men vrèman, j'adore. Malgre tout menas, tsunami, et cetera. Men pa sèlman Okap, men il y a toutes les autres, ou konnen se yon kote gen plis de 20 komin. Se tout lòt komin yo, Limonad. Kote Bono sòti ankò, Limonad Bono. M kwè Limonad Bono se moun Plezans. Plezans, j'adore Plezans. Et cetera. Évidemment, epi m reprann le sud la ankò, 18 apeprè, hein, 18 komin. E nan sid la, nan Okay la, j'adore. E Gabriel Fortuné, paix à son âme, ki mouri lane dènyè. Gabriel te desann nan Le Manguier, avèk Gabriel, mwen vizite tout komin yo, et cetera. Vous êtes plutôt thé ou café? Plis te. Les questions que l'on ne vous pose jamais. Ah! Ah! Les questions qu'on me pose jamais. Vraiment, je peux pas me rappeler, mais elles ne sont pas e nonbrèz nan se kesyon-la. Se petèt pa konnen menm, ki jan m ta di, yon kesyon moun pa janm poze mwen. Petèt si m ta fè un peu narcissique, égocentrique, m ta di, pou moun ta di, m ta di ke kisa mwen, m pa konnen. Vrèman, se kesyon tèlman nonbrez, donk moun ta di mwen. Se pa vrèman yon kesyon ke yo pa janm poze w, men ke lè fwa w di. Non, e petèt yon moun ta poze m, se ki chèf deta m pi renmen, chèf deta ayisyen. M t ap di Henri Christophe. Lè sa y ap di, oh, se yon otokrat, ou se yon diktatè. Men mwen, je crois que nous avons raté cette chance, lè te gen Christophe oubyen Pétion. Pétion, c'est l'exemple absolu de la corruption. C'est la République de Pétion, ki ladan nou ye la, avec des oligarques, pou ekspresyon Jovenel yo. Bon, m pa konn si Jovenel te konprann sans mo oligak la. Dayè, yo anplwaye l tou pou mesye ki anrichi yo an Inyon Sovyetik yo. Yo anrichi apre l'effondrement de l'Union soviétique. Ebyen, mwen, m panse ke se Henri Christophe. Et pour finir, c'est quelle question auquel vous ne voulez jamais répondre? Ah, petèt kouman m ta renmen mouri. Mais il y a beaucoup de personnes qui répondent à ça, pourtant, ki gon jan yo renmen. Ah, se de moun ki gen yon bagèt majik. Non, mais c'est pas comme si. Alors, pour finir, se kankou lè w fèt la tou, mwen di w, depi w fèt, fò w kòmanse, menm si ou ti bebe, e jiskaske ou kòmanse gen yon aj, w ap reflechi, fò w kòmanse wè, pou di, gèt, mais tu sais que c'est une, son sorte de, kòman ta di, se yon refleksyon ki trè jwiv, hein, ki trè rantre nan bagay jidayism la, e ke fò pa jwi, fò pa kontan lè w fèt. Paske lè w fèt la, se deja une autre responsabilité. Se de sa nou t ap pale talè la, de afè eksplozyon demografik ki ap minen Ayiti a. Se de la ke petèt tout malè nou dekoule. Donk, anpil bouch, pa gen pwodiksyon pou tout bouch sa yo. Epi li eksplike w tout, anpil bagay w ap viv la kounye a. Donc, on a fait le tour du grand questionnaire, bien rapidement d'ailleurs. Ah, rapidement. Donk, ou menm ki t ap gade, m espere ke ou gon ide kounye a si w potko janm konn kiyès ki Pierre Raymond Dumas, ke ou vrèman gon ide de kisa l fè, kiyès li ye. Et là, monsieur Dumas, il y a une dernière chose que vous aimeriez ajouter? Bon, qu'est-ce que j'aurais aimé ajouter? Peut-être que si nou pa abòde kesyon ayisyèn nan apati de analiz kilti ayisyèn nan, ki li menm li entanporèl, nou p ap janm jwenn solisyon a pwoblèm ayisyen an, paske ka ayisyen an, se dabò tou yon ka antwopolojik, kiltirèl. Se petèt a se nivo ke yon moun pa fèt pou janm, prèske padone François Duvalier, paske se pa paske li te medsen sèlman, men se youn nan moun, sètènman antan ke medsen, men kòm li te egzèse nan sosyoloji, antwopoloji, istwa, li te konprann, li te metrize, li te gen yon fen konesans du milieu haïtien, des hommes aussi. Donk, li te gen petèt okazyon pou l te amelyore, fè peyi sa a bouje, men kòm nou remake li, a dirije ayisyen an se yon bagay tèt chaje. Donk, vwala, se la ke n ap mete yon tèm nan emisyon sa a jodi a. Mwen t ap pale avèk Pierre Raymond Dumas. Pierre Raymond Dumas se yon eseyis, se youn nan envite donè pou Liv an Foli pou ane sa a. Liv an Foli ki nan 28èm edisyon l e gen 2 envite donè, jan sa fèt depi kèk ane deja. Donk, ane sa a, se Pierre Raymond Dumas avèk Louis Philippe Dalambert ki envite donè pou Liv an Foli ki ap fèt nan Caribbean Convention Center le 16 jen 2022. Mwen menm se Daphné Valcin, se yon plezi pou mwen pou m te avèk ou e mwen ba w randevou pou yon lòt emisyon ke Ticket Magazine ap pote pou ou avèk yon lòt envite ke m espere ke w ap toujou renmen.